Bonjou madam Lourdes, kòman w ye? Kòman aktivite yo ye? Bonjou Rebecca. M anfòm wi, tout bagay byen gras a Dye. Dakò. Ou toujou abite Benè? Wi, m toujou abite Benè wi. Ah bon! Ou renmen Benè anpil. Men ou toujou chante? Wi, mwen toujou chante. Ou konnen m te toujou renmen chante. Jiskaprezan m toujou chante. Dakò. Ki laj ou genyen kounye a menm? Paske m rekonèt ou lontan nan aktivite sa. Ah, sa fè lontan vre wi mwen fè aktivite sa yo. Aktyèlman la, m bò ti pwa wi. Ok. Kòman ou resevwa ide sòti karyè mizikal New pitit ou? Bon, se tout yon plezi pou mwen, pou m akeyi ide pitit mwen an. Paske nou konnen, mizik se tout pasyon mwen. Se la m defoule mwen. Se avèk li m pase strès mwen. Se tout yon plezi pou mwen, pou m wè pitit mwen an k ap fè swivi. E sa fè m santi, menm lè m mouri demen, èv mwen yo p ap mouri. E sa fè m kontan tou, pitit mwen an pataje menm pasyon avè m. Ah bon! Trè enpòtan madam Lourdes, m vrèman kontan tande w. Waw! Ebyen ok, mèsi madam Lourdes paske ou te akòde m tan w an pou m te fè ti pale sa avèk ou. Mwen kontan wè w anpil e mwen espere nou wè yon pwochen okazyon. M di w mèsi tou paske nou te ban m ti tan sa.